Telefòn mwen nan senti m. Non pa m se Chéri Yves, se non familyal mwen, epi non datis mwen se Dedji Love aka Ayou. E Chachou Boys, e nou konnen m fè anpil bagay, sitou nan moman kanaval. E Chachou Boys fè anpil hit deja, Ala Kelele Opa, e answit lòt yo. Maladi m nan se yon maladi ki an 2 tan. E oparavan yo te kouri ansanm avè m kay ougan. Men apre sa mwen menm, m pa t tèlman fin santi m alèz, epi m te pran chemen doktè pito. Men se te yon bagay mwen te resevwa e nan pye m bò kay manman mwen, epi se apati de la tou, epi maladi a kòmanse devlope sou mwen. M sanse nan 2 zan edmi pral gen 3 zan la e maladi an li te pran m nan pye, e apre pye a te vin grav anpil, maleng, bagay sa yo, soufrans anpil, pa dòmi, pa ka dòmi, pa ka manje, epi anpil soufrans. Pye a te vin arive yon moman te enfekte, m te menm pa t gen espwa ankò, m t ap pèdi pye m. Epi yo te mennen m yon kote, epi soti m soti kote a, epi m santi m pa nòmal menm, epi m kouri lopital. Menm kote m kouri lopital, epi m deside, m santi Bondye ap pale avè m yon lòt jan, m fè chwa m bay Bondye lavi m. E m ka di m konvèti depi lè sa a, se legliz mwen, epi medikaman doktè m, legliz, lopital, legliz, lopital. Men pou le moman kounye a, m vin rive nan yon nivo ke doktè lopital kote m t ap swiv lan, yo mande ke fòk mwen al Kiba. Sa pou ap koute yon bon ti kòb. Sa vle di, m vin pa gen fon ankò. Depi 3 zan m ap depanse, fanmi yo ap depanse, e bon, m ka di tout bagay vin sanse dawonn pou mwen, e m kwè ke m pa t travay mal pou piblik la, m pa t travay mal pou peyi mwen. Mwen konn sa m reprezante pou peyi m, e m konn sa moun yo reprezante pou mwen tou. E nòmalman, m oblije frape pòt piblik mwen ak kèk lòt pòt prive, e sitou ministè de la kilti, yo konnen sa m reprezante pou peyi a. Mwayennan jan yo ka ede m pou m ale Kiba, paske doktè di m pa mize, fòk mwen ale, paske pye sa a, li vin fèmen, anba a vin cheche. Li devlope sik lakay mwen, li devlope H. pylori, e m gen dlo nan poumon mwen pou y al rale, epi se bagay ki fè mwen krache anpil, anpil, anpil globil mwen, tout bagay, epi mwen gen san m, doktè yo di mwen gen san m ki enfekte a mikwòb, ti remèd m ap pran la yo se sa yo preskri m yo se pou soulajman yo ye, men fòk m al Kiba m al fè lavaj, fòk yo fè skanè pou mwen, lè m rive Kiba pou yo fè lavaj, pou yo fè tout bagay pou mwen, e tout sa ki esansyèl pou mwen, pou m ka repran fòm, eta sante m. Paske doktè di si m pa ale, m ka pèdi. Paske si yo di fwa w atake, fwa w vle atake gen netwayaj pou yo fè nan fwa w, senti m ankò. E m ka di yon pakèt maladi sèten m pa t genyen yo, se pye a ki vin koz, depi lè l vin fèmen an, epi tout maladi sa yo devlope yon sèl kou. Enben, nou ka rele mwen nan nimewo pa m, ki se 47 67 63 61. Se mwen n ap jwenn. Yon sèl la m genyen, li k WhatsApp mwen. 47 67 63 61. Enpi nimewo telefòn pitit mwen an, se li k ap pran swen mwen. Li se 35 55 58 62. 35 55 58 62. Se nimewo pitit.